Babekyou ki se chèf k ap dirije geto Dèlma 6, Dèlma 2, tout ba Dèlma nèt medam mesye. Ebyen kisa li vin fè la kounya? Babekyou ansèkle zòn Dèlma 6 lan pa rapò avèk gwo baryè li mete pou anwo pa moute anba pa desann. Si n ap sonje, depi yon bon bout tan, mesye sa li menm ki se Jimmy Cherizier ki se yon ansyen kòmandan nan lapolis lan, ansyen polisye ki te abandone pòs sa, ebyen li ta pral syeje tout Dèlma 6, tout zòn ba Dèlma a, ebyen li ta pral pran kontwòl zòn sa yo ke l ap dirije. Jounen jodi a, li twouve ke li te twò lib. M pa konnen tou si Babekyou aprann oubyen gen sipson ke nèg yo ap rive sou li. Byenke si n ap analize, n ap di èske nèg yo gen volonte pou yo rive? Si depi digdantan Babekyou anba sa, li lib, e fò m di nou byen, anba sa, li pa t yon zòn ki te twò frekante. Lè m ap pale de anba a, geto Dèlma 6 ke Babekyou ap dirije depi yon bon bout tan. Se pa yon zòn ki twò frekante. Moun pa t tèlman penetre la a. Ebyen, jounen jodi a, Babekyou li menm, li deside delimite zòn sa. Komin Dèlma nou konnen, ki gen pou mè Wilson Jeudi, ebyen, Babekyou deside delimite espas pa l la ansanm avèk Wilson Jeudi. Li bare. E sa k fèt la, medam mesye, li fèt tou prè yon baz CIMO ki tou prè Dèlma 6 lan. Ebyen, anba bab nèg sa yo, Babekyou li menm, se la l ap koupe rache. E kounya, li separe espas pa l la. Li rete nan teritwa l. Wi, Babekyou entèdi, kòm depi avan, kenn moun antre e penetre nan espas kote l ap dirije a. Kisa k fè sa? Poukisa l fè sa? Nou pa konnen. Sèlman nou konnen, nèg sa a li menm ki se otorite, depi digdantan, l ap fè e defè nan zòn nan e l responsab plizyè masak ki fèt nan zòn metwopolitèn nan, pli patikilyèman masak Bèlè, kote nou wè nèg sa, se li menm ki pwovoke tout sa. Pil moun mouri, ti granmoun, nou wè videyo yo ki te vrèman viral sou rezo sosyo yo. E lapolis t ap gade l, e yo pa t janm di l anyen. Babekyou swadizan ki te genyen manda darestasyon dèyè l, ebyen, Babekyou sa si n ap sonje, li menm ankò wi, te konn ap pran moun mennen bay lapolis al livre nan komisarya. N ap sonje byen, jèn gason sa ki te asasine, ki te tiye Evelyne Sincère, ebyen se Babekyou wi te pran n al mennen n nan komisarya bay lapolis. Babekyou ki gen manda darestasyon dèyè l, kote yo wè Babekyou e pou yo arete l wi. Ebyen jounen jodi a, li separe espas sa, komin Dèlma a, li separe l, li pran zòn pa l. Li kòmanse nan Dèlma 6, men n pa konn kote l ap fini. Ebyen, Babekyou, li separe vil lan, li pran teritwa pa l, swit aprè, li ta pral gen 2 sòlda l ki te tonbe anba men lapolis. Ebyen, medam, mesye, nou pa konn kote sa prale, sèlman nou wè otorite yo pa deside fè anyen sou sa. Lè n ap gade byen, medam, mesye, Babekyou ki konn nan tèt manifestasyon, k ap di wi li se chèf revolisyonè, l ap fè defè, li vle chanjman pou peyi. Oparavan, nou te wè Babekyou, li se chèf de fil tout band manifestasyon ansanm avèk pil gwoup li ame jiskodan. Y ap frape. Kote yo jwenn zam sa a, kenn moun pa konnen. Èske se otorite lapolis yo ye? Nou pa konnen. E se sèl lapolis ki gen dwa pou l sikile ansanm avèk gwo zam lou sa yo, gwo zam de gè sa yo. E wè tout baz li, tout gwoup li, yo a zam, gwo zam sa yo nan men yo. Kisa Babekyou ye? Anyen. Jounen jodi an, lè Babekyou antre nan Dèlma 6, li deside fè sa, epi popilasyon an rete, yo pa pouse oken kri dalam dèyè sa. Petèt yo ka pè pou l pa asasine yo. Men, èske yo pa pou bokou tou nan sa k ap fèt lan? Èske yo pa konplis tou? Paske mwen menm m p ap ret nan yon zòn de tanzantan k ap chanje, swadizan yo pral sirnome zòn de non dwa, pou m rete pou m rete pou evolisyon sa yo ap fèt ladan l. Èske Babekyou tou l pa gen dwa de vi e de mò sou moun anndan Dèlma 6? Yo ret la, Leta ret la, tout moun rete bouch be, yo pa di anyen, kòmsi tout bagay ap mache nan tan nòmal. Se sa wi ki rive, se konplisite sa wi ki rive ke nou genyen nou menm Ayiti ki koz chak ti zòn nou pase nan peyi a, sitou nan zòn metwopolitèn nan, wè gwoup gang sa leve la, li chwazi yon bon maten w leve wè tout moun pè l. Li fè tout moun pè l, epi li syeje zòn nan. Si l pa di yon moun soti w soti, afè pa w. Ou ka mouri, ou ka pèdi lavi w. Se li k kontwole ni soti ni antre moun. Tout moun rete, y ap gade, depi nèg la a zam nan men l. Paske depi kote pou n kòmanse atake nèg sa yo, depi nan ti kanif yo posede, rive nan 9 milimèt y ap manyen, jiskaske yo ka gen gwo zam lou sa yo. Paske yo pa fèt y ap manyen tout gwo zam lou sa yo. Yo kòmanse alabaz. Depi lè sa, depi moun nan, li gen san delenkans sa nan san l, kòmanse ekate l, kòmanse elimine l, retire l sou nou, fè l soti, fè l mawon kite zòn nan. Paske yon sèl moun, li menm ki pral fòme yon gwoup, ki pral fè tout yon popilasyon pè, mete yo nan kouri. Jan nou gade chak jou n ap wè moun ap kouri, tanzantan yon zòn ou tande kouri, moun ap kouri, ti pakèt rad, valiz sou tèt, tout bagay, y ap kouri kite lakay yo. Bon, sinon, y ap asasine yo, tiye yo. Men oparavan, depi odebi, pa gen kenn moun ki te deside di non, sa pa ka fèt la. Non, avèk ti gwoup gang sa k ap bagay la, swa nou remèt yo a lapolis, oubyen nou fè yon fason ansanm avèk yo. Mwen menm m ap mande, moun Dèlma, èske n ap rete pou Babekyou mete baryè anwo, mete baryè anba, pou nou menm nou ret nan mitan? Èske si lapolis ta chwazi di li pral pran Babekyou nenpòt lè ke yo deside a, paske on lè fò m di nou byen, moun ki ansanm avè l yo p ap avè l ankò, y ap abandone l. Ebyen, lè yo deside al pran l kote l chwazi rete l fèmen, li panse l an sekirite an, èske n ap aksepte pou nou viktim? Paske wi, lè nou ret ansanm avè l, n ap wè bandi yo sa k fè fòs yo kounya. Sa k fè fòs yo kounya? Yo rete osen de popilasyon an, yo rete nan mitan yo, yo rete pami yo, paske pou lè ke y ap viktim, pou yo pa viktim pou kont yo. Lè lapolis ap fè afè l, lè lapolis deside, l ap manfou a sa yo rele viktim kolateral la, manfou a sa. Paske si se pou yo eradike gang, dèfwa moun ki la yo nan antouraj la, e dèfwa y ap viktim, y ap viktim de manyè kolateral. Èske nou menm nan Dèlma 6 ki wè sa k ap fèt la, nou aksepte l oubyen nou aksepte konplis de sa k ap fèt lan? Antouka, dosye sa, e n ap ret swiv li pou m wè si otorite polisye, si otorite wo eta majò a, yo p ap di anyen de sa k ap fèt la, si y ap kite Babekyou fè sa l ap fè a jiskaske l kontinye, se swa l pran tout Dèlma nèt oubyen li kòmanse avanse sou tout zòn metwopolitèn nan jiskaske petèt on bon jou l ka akapare Palè Nasyonal, nou pa konnen, sèlman n ap swiv dosye sa nou menm e nou p ap sispann kòmante e pale de li a chak evantyèl zen, n ap toujou la pou nou wè sa k ap pase e pou nou rale zòrèy popilasyon an pou yo sispann viv nan fason ke y ap viv lan, paske se pa konsa moun viv. Fò nou aprann mete pye nou sou tè, fò nou aprann konnen nou se granmoun e nou pa sipoze pran nenpòt bagay nan men moun. Sa ki gen pou wè avèk kidnaping. Jèn adolesant sa ki se Laura Erika, ebyen yo ta pral kidnape li pandan li t ap sot lekòl samdi ki te 20 me 2022 a. Ebyen, manman li ki se yon abitan nan zòn Taba 27, non li ki se Juna Jacques, ebyen, li menm ki te prezante nan mikwo laprès kote li t ap mande sekou pou timoun sa a li menm ki se sèl pitit ke li genyen ki nan men ravisè yo medam mesye, kote yo ta pral mande yon montan ki se 600 000 dola vèt pou yo kapab libere timoun nan ansanm avèk chofè ki ta pral dèyè l soti lekòl. N ap fè ou tande manman an avèk anpil dlo nan zye li ki t ap kriye e k t ap di ravisè yo li pa gen mwayen e ke montan sa ke yo mande l la li p ap jwenn li pou li ba yo, pou yo libere timoun nan ansanm avèk tout chofè a ki nan men yo, ke depi avanyè yo pa menm gen nouvèl kòman moun sa yo ye. Epi lè m pran telefòn nan, epi moun nan di m, e timoun nan nan men nou, A tout chofè a? Wi, a tout chofè a, degaje w, e vini avèk, e al prepare 600 000 dola ameriken. Ak tout machin nan non? A tout machin nan. Epi aprè yon moman done, vè 9 è, yo te rele m nan 7 è, a 9 è yo rele m ankò, yo di m pou m al pran machin nan, zòn Dwouya. Yo kite l avèk tout kle pou mwen. Ou al dèyè l vrèman? Mwen pa t ale egzakteman. Mwen ale, mwen al verifye si machin nan la. Mwen te gen yon zanmi ki Ricardo ki te akonpanye m. Nou verifye, mwen wè machin nan la. Mwen fè swit a lapolis. Wi, kote yo te di m al pran l lan. A tout kle ladan l? Wi. Mwen ale nan komisarya, sou komisarya 3 me. Epi mwen te fè kèk demach. Apre sa, mwen ale DCPJ. M pa ka viv san li. Sèl li menm mwen genyen kòm fanmi. M pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen frè, m pa gen sè, sèl li menm mwen genyen. Silvouplè moun yo, tanpri, libere Lebran pou mwen silvouplè, m pa ka pote chay sa. Chay sa twòp pou mwen. M pa gen èd. Etranje a pa ka fè plis ke sa pou mwen. Li pa gen kòb sa mezanmi. Li pa gen. Se sèl pitit la mwen gen kòm fanmi. Manman m mouri, papa m mouri, frè m mouri nan pwazon. Mwen sèl o mond. Tanpri moun radyo yo silvouplè, entènòt yo, ede m, ede m silvouplè, ede m. Ede m pataje. Madam Tenge, mèsi, mèsi paske w ban m opòtinite pou m ka la. Mèsi a tout zanmi k ap pataje pou mwen yo. Mezanmi, m pa gen fòs non, mezanmi. Men kisa nèg kidnaping sa yo gen nan kò yo? Kisa k fè yo pa ka kite pitit pèp la an repo? Kidnape yon timoun konsa e mande yon sòm pou li konsa. Ki moun ki gen sòm sa, malerèz ki gen sòm sa nan men l ke yo mande a? Ò, yon moun ta gen 600 mil dola vèt nan men li pou l ta ret Ayiti ap vake san ke se pa moun ki gen kòb yo deja. Paske nèg sa yo k ap fè kidnapin nan, ou mèt kwè m, yo konnen moun ki gen kòb nan peyi a. Yo konnen moun ki gen montan sa yo. E ou mèt kwè m yo p ap manyen pitit yo. Pase majorite se patwon yo. Ou konnen w pap jwenn li, nan kisa w lage l? L ap kriye ke li pa li pa kapab ankò tande, se yon moun k ap kriye, se zantray li k ap rache. Sèl grenn pitit lan wi l gen. Depi avanyè, li nan men yo, e nèg sa yo, malgre yo konn gen fanm nan baz yo, men yo menm ki ensansib, èske y ap konnen tout bezwen timoun sa? Lè l lakay li, tout tretman yo konn ba li lakay li, èske y ap konnen pou yo ba li l? Paske, menm lè gen fanm anndan baz la, e genyen menm wi, men moun sa yo, èske e manman yo ye? Èske yo gen zantray matènèl? Non, yo pa ka konn bezwen yon timoun, si li gen ti doulè, gen kèk timoun ki gen kèk alèji avèk kèlke kote, paske kote yo pral sere l yo, nou pa konnen. Men, nèg sa yo, kòm Leta ayisyen lage nou pou nou fè sa nou vle, paske m p ap sispann, e m p ap padone Leta, m p ap sispann site non l kòm kwa ta konplis, paske tout pèp, tout popilasyon nan tout peyi, yo menm yo kouvri anba dra, anba zèl sekirite ke Leta nan peyi an dwe yo. Wi, Leta dwe moun sa yo sekirite konvenableman. Paske isit, nou lage tankou yon bann pitimi sangadò. Nenpòt bèt volaj, madan sara, kit, tout vini, plonje nan savann pitimi, nan jaden, manje, ke jaden sa li pa gen moun k ap voye je sou li. Se konsa Leta ayisyen lage nou, ebyen, nou se yon bann pèp, trè lontan, y ap kondui nou a la bouchri. E nou viktim de tout kouch, de tout sa k ap pase. Pa gen okenn otorite ki di anyen pou nou. Mwen menm, chak jou, m wè n ap pale de kidnapin, medya ap pale de kidnapin, e chak jou kidnapin ap fèt, lajan ap brase, y ap mande gwo sòm kòb ansanm avèk pitit pèp lan. Anpil nan nou vin apovri. Sa ki te gen ti mwayen plizoumwen yo dekapitalize nan afè kidnaping sa. Jouk kilè n ap pral on souf? Mwen m pa konnen non, paske se pa mwen menm ki responsab de tou sa. Antouka, m espere nèg sa yo, yo pran konsyans. Lè yo vin tande kri dam sa, ke yo pran konsyans pou yo libere jèn timoun sa, ti bebe sa, ti adolesant sa, pou yo libere l pou l vin jwenn manman l ak papa l, paske se lè l lakay li, l ap santi l byen. E l p ap janm byen kote li ye la. Libere pitit moun yo, silvouplè. Shabba nan gwo tèt chaje, medam mesye, pou kouwè l ye la. Pou sa ki konsène mizik, kòm nou konnen, tout T Vice, ebyen, li pote tout enfòmasyon pou sa ki konsène mizik, spò, avèk tout enfòmasyon k ap fè aktyalite sou sèn politik lan, kit lokal, kit se entènasyonal. Ebyen, Shabba li menm, bò kote pa l, ebyen, bagay yo genlè pa janm twò byen ale pou Shabba. N ap sonje, depi aprè zen Shabba te vin ap fè ansanm avèk èks madanm li, li menm ki te vin kite Shabba, ebyen, tout tole bagay sa t ap fèt sou rezo sosyo yo, ebyen, n ap sonje Shabba te menm goumen an Repiblik Dominikèn ansanm avèk mari èks madanm li an, ebyen, Shabba li menm genlè gen yon devèn kòde ki makònen ansanm avèk mesye sa, genlè depi w pale de fanm, pa pale de Shabba paske l pa gen chans ansanm avèk èt imen sa. Li pa gen chans ansanm avèk fanm an jeneral. Ebyen kisa k pase? Shabba li menm ta sanble pou l fè repons ansanm avèk madanm li ke ki t ap fè stil sou li dènye fra Shabba n sonje gwo zen ki te fèt nan Repiblik Dominikèn nan kote mesye sa li menm ki se Jeff te pran madanm Shabba e t ap fè bèl pwostè ansanm avèk li, ebyen Shabba li menm ki se ki vin bay repons lan. Ebyen kounye a zen sa k ap fè aktyalite la mezanm se Hervé Laplante di Laplanta ebyen nèg sa li menm li lage Shabba nan gwo tèt chaje aprè li pral poste yon ti foto kote madanm Shabba, aktyèl madanm Shabba la medam mesye, poste ansanm avèk nèg kò vè lan, papa rap lan li menm, nou wè de kiyès mwen vle pale, ki se Fantom, ki te gen ti non jwèt Fantom de Nazareth a lepòk, ebyen La Laplanta li menm li poste foto sa, bagay sa ap fè gwo tole, bagay sa ap fè gwo bouyi zen sou rezo sosyo yo medam mesye. Ebyen, èske Shabba pale? Ki reyaksyon Shabba pa rapò avèk sa? Nou wè, fanatik Shabba yo yo menm, avèk tout lòt moun ki pa sispann kòmante de sa k ap pase, nou pral moutre w medam mesye, Ebyen kòman Shabba t ap flannen e sa fè m di ta sanble Shabba e repons l ap voye avèk madanm li, ansyen madanm li paske e dam sa ki pa t sispann fè pwostè ansanm avèk Jeff, a chak fwa l wè Shabba se pwoste, fè bèl bizou devan Shabba, ebyen Shabba moutre ke li menm tou li ta Shabba sanble geri medam mesye, Shabba ap moutre kòman l geri l ap mache ansanm avèk nouvo fanm sa ke l genyen an, ebyen n pral fè w wè kèk ti videyo medam mesye, e ou konnen jan n ap pot zen an ba ou, n ap ba ou son e n ap ba ou imaj. Ou wè m bèl, ou wè sa, ou pa egare, ou wè sa. Niko. Jan nou sot gade ti bout videyo a kote Shabba li menm li t ap fè postè, t ap mache men nan la men ansanm avèk madanm ni, e se yon fanm li fèk genyen, alò jan m di nou la Shabba ta sanble geri. Ebyen ou konnen nèg rezo sosyo sa yo, nèg sa yo tèt chaje yo toujou ap chache bouyi zen. Aprè Shabba li menm fin ap kale postè l ansanm avèk madanm ni wi wi, l ap kale postè li, ebyen Laplanta li menm ta pral pran yon foto manzè e l poste l e ke li fè yon kòmantè anba l. Ebyen demwazèl la ta pral reyaji e ke li joure Laplanta pou l moutre mekontantman n pa rapò ansanm avèk foto l ke Laplanta poste. Ebyen kisa k pral pral fèt, kisa k pral fè, pral pwovoke tout bagay sa yo, se aprè manzè li menm li fin joure Laplanta, ebyen Laplanta tèks li e anba yon lòt foto ankò l di pa bliye ke tout lavi w nan men m. Alò premye madanm Shabba a mwen te konn pale, mwen te konn fè trip ansanm avèk li, li pa t janm konn joure m. Epi ou menm, mwen poko poste yon ti foto w, ou gentan joure m, pa bliye ke tout lavi w nan men m. Ta sanble Laplanta genyen zen de madanm Shabba a, gen kèk bagay li poko vle poste. Ebyen, medam mesye, si zen sa kontinye e ke madan Shabba reyaji,. ta sanble bagay la poko ap fini, nou pa konnen, bagay la ta sanble nan leta, jan bagay lan ye la medam mesye, m pa ko tande reyaksyon Shabba li menm menm ki gen pou l pale, Shabba di Shabibi li menm ki se aktyèl chantè vedèt ekip ki se nouvèl djaz sa ki ap fè aktyalite ebyen nou wè zen sou rezo sosyo, Shabba pa janm pa la, Kisa k pase jenòm sa? Èske se pa hit l ap fè de jou an jou an plis? Nou pa ko konnen medam mesye antouka n ap swiv zen sa medam mesye nou konnen e entènot yo pa janm p ap bouyi zen e sa fè afè tou pou mizik ayisyèn nan paske kan e atis ayisyen ki ap pale kèlkanswa jan l ye depi pa gen goumen tire pwen tankou jan sa te fèt nan Repiblik Dominikèn nan se sa yo k ap ankouraje e tout moun al swiv zen yo.